Hello, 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 mes amours, kijan nou ye? Depi nou wè moun sa, nou gentan konnen l deja, li pa lòt ke Widiana nou an. So, m vin pale ansanm avèk fanatik fidèl mwen yo. So, m konnen nou renmen Wid nou an anpil. Jodi an m vin envite nou pou nou al abòne ansanm avèk chanèl Lonel Gaby. Nou mèt monte nan barre de recherche sou YouTube lan, tape Lonel Gaby. Ba l ti grenn love lan pou tèt nou. So, nou pap regrèt, se yon nèg ki bay anpil plezi sou chanèl li an. Li pale de tout et de rien. Kouri ann al abòne ansanm avèk Lonel Gaby. Epi pa bliye like epi kite yon kòmantè pou di se Widiana ki voye w la. Mwah! M renmen nou anpil cheri m yo. Pa fè m wont. Fanatik fidèl mwen yo. Menm si y ap di Wid pa gen fanatik fidèl, e manti. M wè Lonel a 10 900 moun si m pa twonpe m. Yes, m pa t byen gade. 10 900 moun, wi se sa. M ta renmen aprè videyo sa pou mwen l ap monte 11, 12, jiska 15. Pa fè m wont timoun, pa fè m wont. Pa kite Lonel vin trip sou mwen timoun. Al abòne ansanm avèk chanèl la pou mwen. Epi like, pa bliye kite yon kòmantè. Widiana nou an renmen nou anpil. Bye! Bonswa, bonswa, bonjou, bonjou, sa kap fèt, sa kap bay, se Lonel Gappy ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou, mezanmi. Nan videyo mwen pote pou nou jodi a, mwen pral moutre nou, mezanmi, 10 machin, 10 machin ki pi chè nan peyi isit Ozetazini. Si w kondwi yo, si ou menm kap gade videyo sa ou kondwi youn ladan, monchè, ou te mèt banm fon ti chita ladan yo. Ok! Byenveni ankò sou chanèl Lonel Gaby Officiel la ki se ti nèg Lagonav, ti nèg Ansagalè, ti nèg tou lwi jèn ki ap pote ti videyo sa yo pou nou, pou nou kapab wè, pou nou kapab tande kisa kap pase. Kote nou wè m chita la mwen menm e lakay mwen m ye, e la m dòmi, e la m leve, e la m manje. E nan truck mwen mwen menm mwen ye, kote nou wè m ye la, mwen nan Indiana kote m vin bay yon chaj la. Bon m pap fè anyen la, m rive la twò bonè, yo poko vle pran chaj la, m deside fè ti videyo sa pou nou mezanmi. M remèsye chak moun ki gade videyo m yo, ki pataje, ki like, ki kite ti kòmantè, kit li te bon, kit li pa bon, mwen menm, mwen pa kyè, se yon nèg konsa mwen ye. Byenveni ankò sou chanèl Lonel Gaby Officiel la. Mèsi dèske n gade yo. Ebyen mezanmi an nou ale nan videyo sa mwen pote pou nou 10 machin ki pi chè nan isit Ozetazini. An nou swiv ansanm avèk mwen. Nan nimewo 10, nou genyen machin sa ki rele McLaren Speedtail. Machin ki rele McLaren Speedtail, li vini nan nimewo 10, m pa menm kwè m ap ka menm di nimewo sa. An anglè yo di li machin sa koute 2,250,000 dollar. 2 million dollar pou yon machin. 2,250,000 dollar. M ta vle di l an kreyòl la, m ta vle di 2 milyon 250 mil dola. M pa konn si m byen di l. Mezanmi se pa fòt mwen. Mwen vini isit a laj de 12 ans, so kounya mwen nan 40 konbyen ane, mwen gen 30 ans isi. Si m pa byen di nimewo a na ede m tande, pa lapide m si m pa byen di nimewo a. Anben an anglè, machin sa ki rele McLaren Speedtail la, li koute 2,250,000 US dollars. My goodness. An kreyòl li, m ta vle di 2 milyon 250 mil dola ameriken. Machin sa ki rele McLaren Speedtail la ki koute tout kòb sa, ki vini nan nimewo 10. E nimewo 1 an, konbyen l ye? Ebyen ann ale. Nan nimewo 9, nou genyen machin sa ki rele Pininfarina Battista. Ebyen machin sa li menm nan nimewo 9 li vini, li koute 2,500,000 US dollar, ki vle di 2 milyon 500 mil dola. Machin sa ki rele Pininfarina Battista. My goodness, machin sa yo chè mesye. Kilè m ap kondwi youn ladan yo mesye? Menm chita m ta renmen al chita nan youn, m ap chita nan youn kanmenm! Ok, nan nimewo 9, machin sa ki rele Pininfarina Battista. Kote yo jwenn non sa yo? A yo ba yo non fanm, e non e fanm pou yo ta ba yo vre. Yo pa ta ka ba yo non gason. Ebyen li vini nan nimewo 9 machin sa ke n ap gade la kounye a. Nan nimewo 8, nimewo 8 ki vini machin sa ki rele, bon, depi sou non nou t ap deja konnen. M t ap di sa, bon mwen m konnen e te li menm ki t ap vini nan nimewo 10. Petèt li kapab pi chè. Nan nimewo 8 nou genyen machin sa ki rele Mercedes Project 1. Mercedes Project 1 ki koute 2 milyon 707 mil dola. 2,700,000 dollar machin Mercedes sa. Depi sou non nou gentan wè li te chè. Li ki koute tout ti kòb sa. 2,700,000 US dollar. Mercedes Project 1 ki koute kòb sa nan nimewo 8. Ann ale, ann ale. Nan yon machin sa, mezanmi, gade de non. Ki rele Koenigsegg Jesko. Wow! Bon, si machin sa, mezanmi, ta ap fè avèk gwo vitès. Nenpòt ti bagay ki teke, moun sa mouri, menm zo non yo p ap jwenn. Ebyen, machin sa ki rele Jesko a, li koute 2,800,000 US dollar. Sa se non moun, yo di konsa, non moun sa te rele Christian von Koenigsegg. Koenigsegg. Sa se yon, m ta di, ki nasyonalite misye ta ye la? Nan, bon, m pa konnen. Se yon non moun, yon non moun, li fin fè machin nan, li bay machin nan leve non ankò. Machin nan koute 2,800,000 dollars, US dollar. 2 milyon 800 000 dola machin sa koute. Epi tou lè l ap, epi tou li kapab rive sou 250. Kèt! Moun sa t ap tou mouri. 250 mile per hour pou machin sa ap kouri. Chè, Monchè, antouka, mwen felisite moun sa yo ki gen machin sa. Nan nimewo 6, nou genyen machin sa ki rele Aston Martin Valkyrie. Sa e, a e, a e yo menm sèl, yon sèl moun, li pa ka pran 2 moun. A yon sèl moun pou machin sa ka pran. Ebyen, machin sa ki rele Aston Martin Valkyrie a, li koute 3,200,000 dollars. 3 milyon 200 000 US dola machin sa koute. Gen moun yo, moun yo gen lajan nan peyi a wi, se mwen menm ki pa ka gen lajan wi. Si m ta gen lajan tou, m te ka pa alèz menm jan m alèz la. Ebyen machin sa ki rele Aston Martin Valkyrie a, li koute 3,200,000 dollars. 3 milyon 200 mil dola machin sa koute nan US dola li koute. Ki vini an nimewo 6. Nan nimewo 5, wow! Machin sa bèl. Nan nimewo 5, machin sa ki vini li rele Motos Lykan Hyper Sport. Sa e machin sport yo ye. Machin sa koute 3,400,000 dollars. 3,400,000 dollars. 3 milyon 400 mil dola machin sa koute ki vini nan nimewo 5. Machin yo bèl. Anndan yo bèl, deyò yo bèl. Epi yo koute chè. Ann ale mezanmi. Nan nimewo 4, nou gen machin sa ankò ki vini, ki rele Pagani Roadster. Menm non an m pa ka di. Pagani Huayra BC Roadster. Machin sa koute 3,500,000 US dollar. 3 milyon 500 mil dola machin nan koute. Million. 3 million. Pagani Huayra BC Roadster ki koute 3,500,000 US dollar, ki vini nan nimewo 4. Mwen menm nimewo 1 an m bezwen wè. Ann ale, let's go, menm jan anglè a di. Nan nimewo 3, nou genyen machin sa ki rele Thai Bugatti Chiron Pure Sport. Bugatti Chiron Pure Sport ki koute 3,600,000 US dollar. Nan nimewo 3, 3,600,000 dollars, 3 milyon 600 mil dola, ki rele Bugatti Chiron Pure Sport. E nan nimewo 2 a ankò, sa vle di machin sa yo, yo tie, on Lamborghini, li koute menm kòb avèk nimewo 3, 3,600,000 dollars, on Lamborghini Sián FKP 37. Lamborghini Sián FKP 37 ki koute 3 milyon 600 mil US dollar. Nan nimewo 1, mezanmi, men sa nou t ap tann nan, nan nimewo 1, nou genyen machin sa ki rele Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus ki koute 3,900,000 US dollar. M ta renmen konn kiyès moun ki gen machin sa yo. Kòm plen bilyonè dans le monde entier, monchè, machin sa yo bèl, yo chè. Nan nimewo 1, se Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus ki koute 3 milyon 900 mil US dollar. Èske ou menm si w te rich, si w te gen lajan, w t ap achte machin sa? Mwen menm, m pa kwè m t ap achte l. Machin sa pa t ap kouri mwen menm. M pa t ap achte l. Oh, tout kòb sa pou m ale, pou m bay yon moun, moun nan annik chita, pou m pote 3 milyon dola, anpi ton pakèt ti change dèyè l ankò, vanse 4 milyon dola. Bon, sa e USA sèlman, e lòt peyi menm. Lòt peyi yo, tankou Afrika yo, ou gen pou wè England yo, machin yo pi chè wi. Ebyen, mezanmi, se Lonel Gappy ki te pote ti videyo sa pou nou. Mwen swete ke nou renmen, nou gade l, nou pataje l, nou like, nou fè ti kòmantè. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!